Matirite. Se lè w te gen yon zanmi w te byen avè l. Yon bagay vin pase, nou chita, nou pale. Nou vin a yon konklizyon, si posib pou nou rete zanmi, nou kontinye. Si l pa posib pou nou kontinye amitye an tou, chak moun separe, yo fè wout yo. Ak respè. Imilyasyon. Alò, se lè w gen pwoblèm avèk yon moun, moun nan pa konnen de pwoblèm nan. Moun nan pa ka idantifye pwoblèm nan. Nou te byen pa egzanp, nou jis rete konsa, youn nan nou kanpe sou lòt. Men nou pa janm chita pale pou nou konnen kisa k pase. Pandansetan, moun nan ki antò a, l ap mache fè moun pou ou. L ap mache esplike tout moun ke li gen yon pwoblèm avè w. Men ou menm, ou jis konnen nou sispann pale, men ou poko ka idantifye pwoblèm nan paske pa t janm gon chita pale. Pandansetan, tout mond lan gentan konnen nou nan pwoblèm. Paske moun nan pa ka sispann pale, li pa ka sispann nonmen non w, fè lòt moun konnen ke nou gen yon pwoblèm. Men ou menm, li gen pwoblèm avè w la, li pa janm apwoche w pou l fè w konnen ki pwoblèm li gen avè w. Sa se imilyasyon. Chak moun jere pwoblèm yon fason diferan. Chak moun gon pèsonalite diferan ak yon lòt. Paske Bondye pa t kreye tout moun menm jan. Si m sonje byen, katran de sa m te chita dèyè yon kamera. Menm jan, tankou yon jou, tankou jodi an. Men mwen te fè yon live. Live sou Facebook. Live sa mwen te fè a, rezon mwen te fè l, mwen te jis monte live pou m te vin klarifye yon dosye ki te pase antre mwen menm avèk yon moun. Brèf, pou nou pa rete sou sa twòp. Katran sa gen. Oh, si m mete 2 men anlè, sa se 8. Katran sa gen. Ou konnen pou jis kounya, moun sa. Katran aprè, moun sa li pa janm ka sispann pale de mwen. M kapab di genlè se sèl a pyebwa. Bon, m rete kwè ke menm a pyebwa, lè l pa jwenn moun pou l pale, pou l site non m, menm a yon pyebwa, li site non m. Pou m montre w ke tèlman moun nan pa ka sispann pale de mwen. Bon, byen petèt e paske nan videyo live sa m te fè a, m te rive sou li. M pa la jodi an pou m esplike kiyès ki te gen tò, kiyès ki te gen rezon. Kòm se pa jijman sa k ap fèt. Men, Bondye konnen. E moun nan tou, li konnen tèt li. Li konn kijan l te anmède kò l ki fè mwen te reyaji fason m te reyaji an. E rezilta li te jwenn nan, sa k fè l te jwenn li, se paske l te antò. Men mezanmi, katran aprè, poukisa? Poukisa w ap ban m pèp toujou? Poukisa w ap site non m toujou? Poukisa m pa ka soti nan may ou, nan espri w? Ou pa ta renmen viv kontan? Antouka, mwen bese m devan nou. Apre videyo sa a, m pa kwè ke pou moun mwen ye a, pèsonalite mwen genyen an, m pa kwè ke mwen ta renmen tounen dèyè kamera pou yon lòt sitiyasyon ankò. M ap pran pil prekosyon avèk anviwònman m, avèk moun m ap fè zanmi. M ap pran pil prekosyon. Paske nan lavi sa a, fò w fè move esperyans pou w aprann de yo. Toutotan w pa pran kou nan lavi sa a, ou p ap janm konprann ki sa k lavi. Ok? Gen de erè ou fè, se erè sa k pral ba w leson pou w ka kontinye ak lavi. Ki vle di apre jodi an, m ta swete m p ap tounen dèyè kamera. E depi nou konnen m sou social media, Depi nou konnen m sou social media, m se fanm griyen dan. Fanm dan l toujou deyò a. Fanm ki gen bon jan an, fanm ki renmen ri a. E lè m fè li, mezanmi, m fè l ak tout kè m. M pa yon moun k ap fòse ri. Sèl si m sou blag, sèl si m sou fè tenten nan yon videyo, m gen dwa ba yon ri fòse. Men pi souvan m ap ri, se tout mwen menm k ap ri. Paske m se yon moun ki renmen ri. M se yon moun ki chèche fason pou m fè tèt mwen kontan. Men chak lè sitiyasyon sa yo prezante, yo vin fè m ap viv tankou yon moun mizerab, tankou yon moun ki pa gen edikasyon, m oblije ap monte dèyè yon kamera pou m ap vin klarifye de seri de bagay, pou m ap vin eseye pwòpte non m. Enben, videyo jodi sa, se pou egzakteman sa l ye. M monte la pou m pwòpte non m. Live mwen te fè a, m t ap pale avèk 2 moun nan live sa alepòk. Youn nan moun yo, m te jis pase nan live lan, m te pran l paske non l te site. Yo te di m yon bagay li te di. Nou te gen yon amitye ansanm, m te jis pase pran l nan live lan. Apre live sa, anpil moun panse ke nou pa t janm nan pale ankò. Wi, nou te toujou kenbe yon amitye. E sa k fè nou te kenbe amitye a? Èske se yon bagay mwen menm m te vle? Non, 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 non. Mwen menm, m rete kwè ke lè w te byen yon moun, yon bagay pase, sa pral depan de kisa k te pase wi, amitye w p ap jamè menm jan avèk moun nan ankò. Si w pa ka byen a moun nan, si w pa ka re byen a moun nan ak tout kè w, pito nou tou enmi pou letan e letènite. Paske amitye a p ap menm jan, ou p ap kwè nan moun nan ankò. Ki vle di, se mwen ki te fè live la. Menm si tout videyo a pa t de moun sa, men mwen te pale de moun nan kanmenm. So m te vin rete kwè ke mwen menm a moun sa nou fini pou letan e letènite. E konsa m te pran l. E konsa m te panse l. Men, malerezman, moun sa, m te yon zanmi li pa t vle pèdi. Malgre sa k te pase antre nou, moun nan te toujou vle pou amitye a kontinye. Yeah. Ou mèt di sa w vle. Amitye a te kontinye, men anpil moun te panse nou te enmi. Nou pa t janm enmi. Nou te fè detwa semèn m ka di pa pale. Epi lè manzè vin apwoche m back, mwen di, èske se entèl ki voye w? Alò, m panse se lòt moun nan ki voye l vin pran m, vin pran m sou plan konplo, ou konprann? M di paske m pa rete kwè ke nan fon kè w, m se yon moun ou vle byen avè l toujou? Moun nan fè m konnen wi, m s on moun sanlala avè m anpil. Whatever sa l te di m, whatever jan l te eksprime l la, sanlala avè m, m pa yon zanmi l ta li vle pèdi. Kòm de granmoun nou chita pale. Nou deside kontinye, m pa konn si m ta di kontinye oubyen rekòmanse yon lòt amitye ankò. Pandan m byen a manzè, m pa janm fin livre tout mwen menm ba li vrèman vre. M ap swiv. M ap swiv li, m ap tande pawòl li. Jan l ap eksprime santiman l. Men m toujou sou dout. Èske e pa lòt endividi an ki voye l sou do pye m? Pou yo fè m, pou yo fè m mal pase. Lè m wè manmzèl kòmanse ap esplike m de seri de bagay pèsonèl nan vi l, m di waw ok. Byen petèt li vle yon amitye ankò. Mwen vin ba li 50 pousan nan mwen menm. M s on moun m toujou la pou li, nenpòt lè l bezwen yon sèvis mwen. Men, jodi a, se avèk regrè pou m di, 2021 sa, m manke pa wè ane a. Humm. Mwen manke pa wè ane a. Antre kowona k ap tiye milyon, milyon, milyon moun nan lemond antye, Antre kowona avèk Miss Vanessa Toussaint, m pa konn kiyès ki pi danje. 2020 an la pase, m ap mande Bondye chak jou, kiyès nan viris sa yo k ap tiye m, Vanessa oubyen covid 19? Pou ki rezon? Mwen di sa. 2020 an, m pran, m pran de twa ti frap. E Ayisyen nou ye, n ap pale, n ap pale kreyòl pou nou konprann, kreyòl pale, kreyòl konprann. M pran de twa ti frap nan men Vanessa Toussaint. On moun ki te vin rebese l devan m, ki te vin rechèche on amitye avè m. Nou gen yon zanmi, lè m di nou gen yon zanmi an ki vle di yon moun ki byen avè l, yon moun ki byen avè m tou. Men nou youn pa t konnen ke nou gen zanmi sa a, nou rekonèt len ak lòt. Ou konprann? On zanmi mityèl. On zanmi mityèl. Kleren an k ap kik. E on bon jou, m kay Vanessa. Zanmi an text mwen. Lè Vanessa gade, Vanessa di, oh, ou konn entèl? M di, wi, m konn entèl. M di, ou konn entèl tou? Epi m vin konnen ke yo te zanmi. Se lè sa m ap vin aprann ke Vanessa e te te nan yon relasyon. M pa konn si m ta di mennaj, m pa konn kijan m ta rele l. Li te nan yon relasyon a patnè a. Depi lè m te fè live 4 an de sa, m te pale a Vanessa nan live lan. Vanessa esplike patnè sa de seri de bagay de mwen. E pa sèl patnè sa non, men m ap rete fokis sou patnè sa pou yon rezon. Li esplike yon pakèt moun a tout patnè sa yon pakèt bagay de mwen menm ki pa verite. Anpil manti. Ebyen, Mezanmi nou pa mande m kont. Jodi a la m chita la. Se manti sa yo mwen vin devwale. M ap devwale manti yo ak verite. Lè yon moun ap esplike yon istwa, ou pa kouri jije yon sèl bò. Si e te 2 moun ki te nan kont, youn esplike istwa, sa se bò pa l la. Fò w tande lòt bò pa moun nan anvan w fè yon jijman, anvan w ba yon opinyon negativ, paske w poko tande lòt pati an. Li bay patnè a, l bay patnè a, l bay patnè a pawòl sou mwen. Pa egzanp, m son m son fanm ki renmen fanm, e m ap mouri pou li. Te gon esperyans li te fè avè m, li t al on kote nou te ye l t ap mezire on rad, mwen eseye manyen l. Yalali yalala yalali yalala pawòl tèt anba nèt de seri de bagay ki pa janm pase de seri de aksyon mwen menm m pa janm fè. Vanessa Toussaint di patnè a tout lòt moun m te apwoche li sou Kesyon de relasyon fanm ak fanm. Mwen menm, ke kote m chita la m disparèt tankou yon zeklè nan vi pa m, a mon âge. Kit se te anvan bagay lesbyèn te alamòd, kit se pandan l vin alamòd la, pandan prezidan Obama te mete l legal la, m poko jamè nan vi m apwoche yon fi. M pa konn kijan pou m apwoche yon fi parèy mwen pou m deklare l ke m renmen l. Wi m gen dwa di yon fi mwen renmen w kòm yon zanmi. M gen dwa di m renmen pèsonalite w. M renmen, m gen dwa di m renmen karaktè w. M gen dwa di m renmen fason w. Men m ap pale seksyèlman. M poko jamè apwoche okenn fi nan vi m pou m de, pou m fè yo gwo deklarasyon sa. E m pa pral chita fè videyo sa twò long paske li gentan long deja. M son moun lè m ap pale, m renmen kòmanse yon kote pou m rive kote m vle rive a. Paske m renmen fè tout pwen m pase. Paske m pap fè, m pap fabrike yon istwa, se verite, 100% verite m ap bay. E sa k fè si videyo a long, se paske m bezwen kòmanse nan yon pwen pou m rive nan bout kote m vle rive a. Mwen pa gen pwoblèm. M pa di mwen kont moun fi ki renmen fi, ni gason ki renmen gason. M pa kont sa, m pa gen pwoblèm a sa. Sa se Se sa moun nan vle fè a vi l, li fè l. Sa se biznis pa moun nan, sa se chwa pa moun nan. M pa gen pwoblèm a sa. Eseye konprann mwen byen. Men gon diferans lè yon moun ap bay manti sou ou. Yon bagay ou pa fè pou moun nan ap di w fè l. Ou te apwoche l, ou te deklare l ou renmen l, ou mande l renmen e Li tap mezire rad ou manyen l. Twòp pou mwen, twòp pou mwen, chay sa yo twò lou pou mwen. Tout byen m byen a manzè, lap bay pawòl sa yo sou mwen. Men son moun yo pale m de li anpil, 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 anpil. Lè yap pale m de li, m toujou di moun yo, You know what, kite m fè esperyans pa m avè l. Lè m fè esperyans pa m avè l, m a ba l limit li. Paske m wè son moun ki ki cool, ki pa t konn ban m karaktè, ki pa t konn montre m ke l se moun yo te konn ap di m li ye a. Ou konprann? So fò m te pran pa m nan men l pou m te konprann sa yo te konn ap di m de li a. Jounen jodi a, lè m di Vanessa pa t ap kite m wè 2020 an, m gen 2 timoun. Jodi a la, te gen dwa e rest in peace yo t ap ekri sou social media pou mwen. Rest in peace Irène, rest in peace Unique, rest in peace Madam KPS, rest in peace whatever sa yo ta vle rele m nan, tit yo ta vle ban mwen an. Si Bondye te bay Vanessa pouvwa, si Ginen pa m yo, bò kote pa m yo te bay Vanessa pouvwa, se rest in peace nou t ap wè sou social media pou mwen. Tèlman Vanessa ban m maji. Nou pral di kijan m fè konnen? Dèyè mòn gen mòn. Ok ti cheri. Pa mande m kijan m fè konnen. Nou pa egare pa mande m kijan m fè konnen. Menm kote ki genyen pou l al fè a, se menm kote a k genyen pou al konnen tou kisa k ap fèt. E mwen gen tout prèv ke yo fèt. Men, mwen menm apwoche l de twa fwa pou m di manmzèl, kisa w ap fè? Sa w ap fè a, poukisa w ap fè l? Kisa m fè w? Manmzèl toujou ap, hihihi, kisa w ap pale la KPS? Se bib mwen m konnen wi. Bib ou konnen. Depi kilè w te konn bib ou? Depi kilè w te konn bib ou? Paske depi lè m fenk rekonèt ou, ou di m ou se yon moun ki mistik anpil, anpil, anpil. Ou sòti nan gwo lakou ki kote sa Gonayiv, ou trè mistik e Kòm mwen te di nan live m te fè katran de sa, ou te ofri m pou te ban m beny, mwen menm kòm on stipid, m te kite w benyen m vrèman vre. Depi lè sa, ou pran chans pa m mete sou chans pa w, men e kaka k t ap fèt, paske sa k pou ou a lavalas p ap pote l ale. Ok? So w pa ka vin di m kounya se bib ou konnen. Pandan m di w w ap ban m maji. Ou gon kontra. Ou gon lwa k mache avè w. Ou gen kontra, ou te konn gen kontra ou avèk Sentàn, Grann Sentàn. Se nan pye sen sa Vanessa Toussaint renmen ale anpil, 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 anpil. Depi w fè l on bagay la, Vanessa Toussaint te di m on fwa, depi l al nan pye Grann Sentàn pou ou, ou pa ka pa tonbe. Li te di m li te gen yon pwoblèm avèk yon moun. L al nan Sentàn. Disans li tounen back New York, disans li kite sen an, li tounen back New York, moun nan te tonbe. Guess what? E nan pye sen sa l ale pou mwen. Pa lontan de sa. Men, gras a Dye, mwen la toujou. Mwen la toujou, kòm nou ka wè. Waw! On moun ou te konn ap deklare jan w renmen l, jan w damou m, jounen jodi a w vle tiye m, poukisa? Sa m fè w? Anben mezanmi men rezon an. Men rezon an, ouvè zòrèy nou pou nou tande e pou nou konprann sa m ap di an. Patnè mwen te di, Vanessa plede esplike bagay de mwen an, l ap plede bay manti sou mwen an. Patnè sa te renmen a Vanessa. Lè Vanessa pral marye, patnè a te sipoze mache nan maryaj Vanessa. Tande wi! Hum! Patnè a te sipoze mache nan maryaj Vanessa. Kòm etan done ke yo te gon relasyon, jalouzi patnè a vin monte l. Li tande fi a pral marye, malgre l te konn asepte pou ap kouche manzè pandan l konnen ke li gen lòt nèg, men lè l tande maryaj li genlè vin wè l lan lye verite, jalouzi patnè a monte. Pandansetan patnè a li menm li s on mesye marye. Bagay meli melo nèt. Oh, ou t ap ban m pèp prive, anben jodi a la w ap pran pèp piblik. Patnè a, jalouzi l monte l, Li di KPS, m pa kwè m ka mache nan maryaj Vanessa ankò. M di sa k pase? Li di ah! M p ap gen kè pou m gade Lawòch nan zye. M di kyèt! Bagay yo mele wi nan men w la. Men, anvan maryaj la, m pa t gen okenn pwoblèm a Vanessa. M pa t gen pwoblèm avè w. M ede w a tout maryaj ou nèt. Plas, resepsyon, rad, m pa ede w, m pa di m ba w lajan finansyèman, men m ede w, opinyon, e konsèy, m mache avè w al kote yo, m pa ba w lajan, men wi mwen ede w, e w konn nan ki fason m te ede w, e tout moun k ap gade videyo sa a gon ide kijan m te ede w. M ede w a tout maryaj ou. Lè m eseye ba w yon ti pwent, mwen di w, ah! M pale a entèl, entèl di m li p ap mache nan maryaj ou, li p ap santi l konfòtab pou l mache nan maryaj ou, paske tèl bagay fèt tèl jan, tèl bagay fèt tèl manyè. Ou ri. Li pa t yon blag. Lè maryaj fin fèt, ou wè mesye an pa mache vrèman vre. Kounye a w pran chay la ou mete sou do m. W ap mache di moun! Hum! Podyab mwen. Ala fanm pa gen chans se mwen. W ap mache di moun se mwen ki fè patnè a pa mache nan maryaj ou. E tandiske lè patnè a di m li p ap kab mache, li p ap konfòtab, gade lawòch nan zye a, mwen di w sa. Ou ri. Kounye a, lè w vin wè verite a, wè l pa mache vre, kounye a jounen jodi a, dèske m pa pale avè w, w ap mache di moun e mwen ki te fè entèl pa mache nan maryaj ou? Ki ta dwa m? Pou ki rezon pou m ta fè entèl pa mache nan maryaj ou? Men zye w, zye w sèch anpil machè. Pou yon moun ou te konn nan relasyon tout anvan maryaj la, w ap palayi palayi avèk moun nan, Pou te gen kran pou pral fè l mache nan maryaj ou. Hum. Men misye pa t gen je chèch tankou. Kòm zye misye pa sèch tankou w, li menm li te deside pou l pa mache. E pa mwen menm ki te fè l pa t mache ti cheri doudou m. M pa gen dwa sa. M pa t ap fè yon bagay konsa, e pa biznis mwen. Dayè, mwen fin ede w avèk maryaj ou, jou maryaj la, m te gon vwayaj, m vwayaje, m pa t menm la, se nan videyo m ap gade maryaj ou. Apre maryaj la, m vin kanpe sou ou, paske gen de bagay m te pale avè w, gen de moun ki te nan maryaj la m pa t pran plezi ladan l. E tout lè w ap fè m ede w fè envitasyon, non moun sa pa t nan lis la. Men li te nan maryaj la. Se depi apre sa m vin kanpe sou ou, m wè se yon danje w ye, se yon moun pwoblèm ou ye. E se konsa w renmen dekri m. Lè w ap pale yon moun de mwen, ou di, ooh KPS, KPS nan pwen fi danje konsa, fi sa danje amò! Se konsa w dekri m. Mwen menm avè w kiyès ki pi danje Vanessa Toussaint? Kiyès ki pi ipokrit? M wè toutan w ap monte sou social media w ap pale de ipokrizi. Hey! Si m rankontre yon moun ki ipokrit pase Vanessa Toussaint mezanmi, p ap gen yon dezyèm. Apre Vanessa Toussaint m poko rankontre yon moun ke mwen te nan amitye avè l ki ipokrit tankou fi sa. Bouch dous! Bouch dous tankou l pa genyen. Ipokrit tankou l pa genyen. Li byen avè w la. Ou gen dwa anndan lakay li a w ap manje, w ap bwè avè l, li nan telefòn li, l ap tèks nan WhatsApp sou ou. Ok? Bon m pa bezwen di nou anyen ankò. Si nou wè apre live lan pou m di nou m te kontinye yon amitye a Vanessa, m te nan tout sesi sela sa yo, maryaj li, patisipasyon, fèt li, tout bagay. So m pa bezwen di nou anyen. Pandansetan, lòt dam nan li byen avè l la, ke mwen te gen pwoblèm avè l, m t ap fè live sou li a, lòt dam nan panse mwen a Vanessa te ènmi. Huh! Al kwè sa. Al kwè sa. E li, Vanessa gen, m sur Vanessa di w, se mwen ki te tounen apre live lan vin pale avè l. Non, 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 non chérie. Pa gen kaka konsa. E pat sa l te ye. Whatever sa Vanessa ap esplike nou, jodi a la, pran ti chèz ba nou pou nou vin pran verite a nan bouch inik KPS. Paske se mwen ki gen verite a ak tout prèv. M pa janm fè manti sou moun. Kounya fi a tonbe banm maji. paske li rete kwè ke mwen k fè mesye a pa t mache nan maryaj li. Pa lontan de sa, m te gen pou m vwayaje, m mande patnè sa yon woulib pou lage m èpòt. Lè l vin dèyè m pou l lage m èpòt, timoun mwen yo te nan machin nan tou. Hey, nou pa mande m kont. Vanessa fon espedisyon. M mèt di dèyè nou. M mèt di dèyè nou paske m te nan machin nan ak timoun mwen, patnè a ap kondi, pou nou al fon aksidan. Aksidan an, machin nan t ap chavire la sou Ralph, Ralph Flatland, bò gwo diner, diner ki sou Ralph kònè Flatland nan, bò la, machin mwen ke chavire, mwen menm, 3 timoun avèk patnè a k te nan yon machin. Ban m di w, ti salòp, wongatez. Jou sa, m pa t ap gon mèd. Rete kwè sa. M pa t ap gon mèd. E, sa k fè machin nan pran sekous espedisyon lan, genlè e sou patnè a l te rive, e pa t sou mwen. Si e te mwen ki t ap kondi, pa t ap gen kaka konsa ki t ap fèt. Ou vin rete w rayi m pou granmesi. Dènyeman la, m ap fè pwomosyon pou biznis mwen. On sit ke m pral sòti avè l. Ou gentan fout limen lanp ou. Paske ou pa ka pa anmède manman w. Genlè manman w m ye. Ou pa ka pa anmède m, ou gentan limen lanp. M te gon fèt pou m te fè 20 desanm, ou gentan fout maji. Enben, guess what? Fèt la pa t fèt 20 desanm. Ou te gentan kontan, priyè w monte, gras ou desann. Men kisa w wè k fèt? 2 semèn aprè 20 desanm nan, 3, ki te 3 janvye, fèt la fèt pi bèl ke sa m te sipoze fè 20 desanm nan. Nan boul figi w. Kilè w ap reyalize Irèn, maji w pa ka rive sou Irèn? Kilè w ap reyalize sa? Paske w ap ban mwen yo lontan. E chak sa w ban mwen, mwen te konn di w sa. M ba w kilè, m ba w kilè yo fèt, m ba w ki bò yo fèt. Lè w vin pa ka kenbe ankò, ou bloke m tout kote pou m pa text ou. Ok? Ou bloke m tout kote. W al kay ougan Ayiti, w al rale m nan glas pou w pike m. Men m la toujou, gras a Dye. Anben mesye dam, se sa k Vanessa Toussaint an. Ok? Nou wè l sou social media la, e po moun li genyen l pa moun. Ou se yon moun k ap viv mizerab ti cheri. Ou pa kontan. Kè w di, kè w pa pwòp ditou, ditou, ditou. Ou mete dlo nan zye anpil moun, anpil moun. Ou gon ti dam ki te fè ketez nan maryaj ou. Ou te byen a manzè anpil. Malgre ou te byen avè l, ou te konn ap pale pale l mal, ou te konn ap pale avè m de li wi. Kijan ke l gon li gon mari, mari a pa menm ka mennen l la nan yon ti vakans Miami pou fèt li, blablabla, blablabla. Dènye fwa w al nan Macy's w al achte yon vye bèg Michael Kors pou li, se ban mwen w ap voye foto pou m apwouve si w mèt achte bèg la pou dam nan. Anben an kwè dam sa a, mwen tande ke ou te kare l avèk yon nèg, genlè li te rantre nan yon relasyon a nèg la, ou menm ankò w al di mari l sa. E pa mechan w mechan? Ou mechan! Ou son krazèt fwaye. Ou te byen a manmzèl, li te ketez nan maryaj ou. Si w konnen l ap cheat sou mari l, mari a te gen dwa find out yon lòt fason, men pa ou ki te dwe rele mari a di l sa. Paske w byen a manzè. Ou mechant, ou mete dlo nan zye moun. E sa k fè lè w wè w ap pran sekous, ou pa konnen kote sekous ou ap sòti. Dènyeman la ou ouvri yon biznis w ap fè lalo pou vann, gon moun ki ripòte w bay mèt kay ou, ou di se Irèn. Podyab mwen. M pa t ap rann ou sèvis sa. M pa t ap rann ou sèvis sa pou poukisa pou m ta fè yon bagay konsa. Ou tèlman gen pwoblèm a moun, ou pa konn kiyès k ap frape w. Ok. Apre sa kay ou vin pran dife, ou rete konsa dife pran nan lakay ou a. Kiyès ki nan mouda w Irèn? Ou konn sak fè tout ti krik ti krak ou panse se mwen? Tèlman w banm maji, Tèlman w fout fè wonga dèyè m, ou ban m, ou fè espedisyon dèyè m, dan pou bagay rive w, prent zòtèy ou, ou frape, ou panse se mwen menm ki ap, ki nan mouda w. Non cheri. M poko janm limen yon balèn pou m mande mal pou ou. Ok? Tout sa w fè dèyè m, m toujou priye pou yo pa menm rive sou pitit mwen. Paske gen de lè yo di w moun nan pa ka rive sou ou, li chèche pran pitit ou. M ap gade sou social media la, gen moun m konnen, m wè eta nou fè pitit yo. Nou fè pitit yo vin kokobe. M ap gade yo la sou social media. Nou mechan. Anben ti cheri doudou m nan. Ou ta rive sou youn nan pa m yo, ou pa pase pou m manje w avèk sèl. E m gentan fè tout fanmi m konnen de ou. Dènye konvèsasyon m fè avè w, m di w Vanessa, tèl lè tèl lè ou t al tèl kote, nan tèl lakou, gon kote Gonayiv yo fè sèl, m bliye non kote sa, w al fout m on maji la. Ou di, ooh, KPS, poukisa w toujou panse m ap fè maji sou ou? M mande Bondye m wè manman m kase kou m, m p ap fè yon bagay konsa. Si mò te gen pouvwa, mò manman w te sipoze kase kou w. Dayè manman w se yon moun ou te konn toujou ap derespekte nan vivan, ki vle di kounye a pou w ap fè sèman sa yo e w konnen ou fè bagay la vre, fò mò manman w ta kase kou w. Ou sonje yon fwa m te lakay ou, te gen yon moun ki te pote yon komisyon pou ou. Manman w resevwa komisyon an, epi manman w di, o entèl te pase la a, li ban m tèl bagay wi. Ou lave madanm nan byen lave, ou di l nan ki nan ki relasyon li a moun nan pou moun nan ta pote komisyon sa ba li, pou li. E ou menm, nan ki relasyon w te ye a moun nan pou l te pote l, pou l te pote l pou ou? Ou lave manmi an byen lave, epi w ap monte sou social media, fè tankou w ap ba l love. Huh! Lè konsa e ri m ri w. E ri m ri w. Menm jou swa sa, ou te ban m yon derespektan tou devan manmi an. Uhmm. Men petèt yon lòt jou na pale de sa. E pa nan videyo sa. Epi menm kote a, manmi an banm nimewo telefòn li, New Jersey, m te toujou kenbe yon kominikasyon a manmi an, tanzantan m tcheke sou li, etc. Ou pa janm konn bagay konsa. Tèlman jou sa kè m fè m mal kijan w salanbe manmi an. Ok? Rest in peace manmi. M pap retounen sou wout ou. Men pitit ou a son lougawou ou te konn sa. Vanessa ou mechan. Ou mechan, ou mechan, ou mechan. Sispann. Sa w ap eseye fè a, ou wè l pa janm pase. Ou gen years, ou gen dèzane w ap eseye m. Ou wè m kanpe djanm toujou. Sispann. Pase li pap bon pou ou. Li pap bon pou ou. Apre videyo sa m fè jodi a la, pou m vin demanti w, ou pap jwenn yon lòt videyo nan men Irène ankò. Jodi a m vin demanti w e m ap lage de twa, m ap lage de twa prèv. M pa konn ki bò m ap rive non. Men m ap lage de twa prèv tout sa w te di sou mwen yo pou tout moun wè anba w, pou tout moun wè w se yon mentez. Tout sa w di sou mwen yo se opoze yo ye. Bagay ou di mwen fè w, bagay ou di mwen di w, se nan bouch ou yo konn sòti. Ok? Chanje, chanje fason w. Ou mizerab. Ou pa kontan. W ap mal viv. W ap mal viv ti cheri. Ou vin rabi. Chak jou w ap lage yon pakèt ti biti, ti biti pictures sou paj ou. Lage yon nouvo foto. Parèt tout kò w. Poukisa w ap kache? E nan 2021 w ye. Ok? Ou pa gen swag ankò. Depi lè m pa nan antouraj ou, ou blaze. Ou blaze, blaze nan tout fason nèt. Ou ka lage bèl tab, bèl manje, men fò w mete ki, fò w mete kijan w prepare yo, kote w ap fè yo, fò w mete, fò w mete apatman kote ke ou ranje tout kouvè sa yo. Pase ti besmèt sa m pa konn kote w jwenn plas pou w mete tout asyèt, tout vè sa yo. Ok E pa chak lè w bezwen on youn pou al nan yon bwat al ouvri yon bwat al pran l non montre kote yo ranje pa vin anni parèt a tab la Ase fè tenten pou moun wè w. Moun ki pa rekonèt ou pou yo wè. Pase gen anpil moun ki konnen w. In real life, gen anpil moun ki konnen w. Ok? Ou son ipokrit. Kè w di. Nan moman la ou gon fi ou te konn toujou ap mete pou li. M te nan yon show m te konn ale chak dimanch girl girls talk show m pa raple m non show a non. Ou banm pwoblèm ou banm pwoblèm ou panike m ou panike m pou medam sa yo. Tout medam yo se fanm Irène yo ye. Youn nan medam sa yo aktyèlman la ou rantre l nan kòlèt ou. Dènye fwa la li baw 200 dola pou al banm maji. M pa bloke manmzèl, m kite l la sou paj mwen. An e konnen m pa konnen. Nou panse m pa konnen. A ben m son timoun granmoun vre. M son timoun ki soti, m son gran timoun ki soti nan lakou plètil. Kon di w ap mache di tout moun, Irèn ou te konnen an, e pa ti Irèn sa ki la ankò. Si e te ti Irèn sa ki te la toujou, antèman m t ap chante deja. Kounye a se gwo Irèn ki la, epi dan di. Mache sou 13 ou pou pa pile 14 ou. Ok? Chanje. Kòm ou di m se bib ou konnen, al konvèti tout bon vre. Al konvèti tout bon vre paske ou fè twòp. Ou bay twòp moun kout maji. Ou gen twòp enmi. Ou mete dlo nan zye twòp moun. Ou kouche nan bout besmèt sa w mizerab. Toutan dlo nan je w, toutan w ap kriye. Kè w pa kontan cheri. Kè w pa kontan. Enben se sa w fè w ap peye jounen jodi a. Cheri mwen fèt Gonayiv, mwen leve nan lakou mistik. M leve nan yon lakou ki rele Badyo. Mande kenenpòt moun Souvnans, si yo konn kote sa y ap di w. Nan lakou an m leve menm. Gwo lakou peristil m leve. Tout fanmi m sèvi, tout paran m sèvi. Non Vanessa e ban mwen yo ban mwen wi. E pa konsa manman m tap rele m. Pandan manman m fin akouche m, epi yo met non anba tèt manman m. Yo mete non. Kounye a lè manman m leve, papa m di l tap rele m Daphné. Epi lè manman m gade, epi yo reklame mwen pou m rele Vanessa. Wap ka fè beny nan jodi an non tanperati an pa bon pou ou cheri no cheri m pa tap janm baw beny nan a tanperati sa jan li an la tanperati an mare li pa bon konsa lè wap bay on beny pou tanperati an mare non cheri beny nan ap frèt my love. Ok wap ale nan Chinese market yo wap achte 3 pake brezo bazilik yo 3 pake brezo. Epi wap achte 7 sitwon. Wap pran tout, wap koupe tèt lan, wap pran tèt yo, ou benyen avèk yo. Wap mete tèt yo nan dlo an avèk bazilik lan. Epi kounye a wap lage 7, 7 peni, 7 sengob yo nan dlo a pandan wap benyen an. Epi wap pran 7 mouda sitwon yo lage yo nan chache. Kon w fin benyen nan tòb lan, Ou fwote kò w, ou fwote kò w, ou fwote kò w epi w ap benyen avèk yon kilòt. Epi w di w ap retire tout devenn sa yo sou mwen la, se pou tout devenn sa yo ale nan mouda lòt moun. Epi w ap pran kilòt lan lè w fin benyen, w ranmase kras fèy yo ni rès lòt sitwon yo tou, ou mete yo nan chachè a. Ou mete yo nan chachè a ansanm, epi w lage kilòt lan anndan chachè a. Epi w dwa fè yon desann anba a, ou fè yon vire. Fè yon vire nan kafou an pou lage chachè a. Epi kote w lage l la pa gade dèyè ni pa tounen nan menm ri a ankò. Epi w antre lakay ou. M ap fè w fè yon bagay lakay ou anvan. E jedi si Dye ve. Jedi si Dye ve m ap ba w fè l. M pa konn si w ap ka fè l jedi si Dye ve. Fè m konnen si w ap kapab jedi si Dye ve pou m ba w fè yon bagay lakay ou anvan m fè lòt lan pou ou. E vre wi, paske lè w te sou kabann nan avè m plizyè fwa, de fwa, ou sou kabann avè m, kon lè m te ak kilòt, Gen yon lè, lò te vin manje manje a, lè Lawòch te ale a, lè mwen avè w sèlman te ret anndan. M ta pral manyen w. M pè sou kabann nan. M ale pou fache, m ap pede panse, m di ou kwè l ap fache. M anvi etenn limyè, m anvi etenn limyè, m anvi etenn limyè. M t ap etenn limyè a, boup, epi m ploup, m vole sou m pran lang avè w. Ou tèlman ban m love, I'm so happy. M sot mete anpil love sou Facebook lan pou, men se domaj. M pa ka met non. M oblije plenn nan kè. M pa renmen okenn moun cheri. Epi m pa gen kenn moun nan lide m, sèl ou menm. Yon moun pa ka fè m chanje avè w, ou konprann? Menm si demen si Dye ve, mwen avè w pa t ap janm pale, m pa t ap janm kanpe nan Facebook, ni voye pwen, ni tire pwen sou ou, paske mwen menm se renmen m te renmen w, ou konprann sa m di w la? Paske se pa fake lanmou m te gen pou ou, lè m te di w li a. Ou tèlman ban m love, I'm so happy. M sot mete anpil love sou Facebook lan pou, men se domaj. M pa ka met non. M oblije plenn nan kè. M pa di sa non cheri. Mwen just feel good, you know. I feel like going crazy. Men chak jou wi kè m ap bat konsa bip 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 bip. Tèlman fè kè m bat fò wi. Chak jou kè m ap bat fò for you. I don't know what to do anymore, I don't know what to say anymore. Ouff. Doulè m anpil. Ou konn sa? Doulè m anpil. M ta swete w ka handle doulè sa wi. Sa pap janm rive cheri. Paske love kem gen pou ou an li pa fake. You know, li pa fake. Nou ka fè ti fache pou yon jou, pou 2 jou, whatever, but nou back again. E sa k rele wi love. Ou konprann? E pa. It's boiling. Should I turn it off? Yeah. I'm serious, baby. I feel like kissing you all over. M anvi bo w, cheri. M anvi bo w, m anvi bo w. Oh, wow. Yeah, m t ap pèdi w. M t pral bizi. Wi, wi, mwen konnen w renmen m. Foto sa w te di moun se photoshop. Sa se lè nou t al chèche rad la. Jou fèt ou a m lage on foto. Ou fè moun konnen e photoshop. E tankou se figi w m ap achte, m pran foto m kole ak foto w. Pandansetan ou konnen nou t al nan store ansanm dèyè rad. Ou te chwazi yon rad, kòm on fanm ki pa eklere, ou te chwazi yon rad ki sanble avèk on ansyen tapi. On ansyen tapi moun andeyò yo. Ok. Mwen te di w pap vin mete rad sa sou moun. Rad sa w pap vin mete l nan etchenmay la la pou moun vin pale w mal. Mwen te chwazi yon rad pou ou. Ou bay depozit sou rad la. E lè pou yo fè livrezon rad sa, ou fin pran mezi tout bagay, ou di moun yo, lè pou yo delivre rad la, ou di moun yo ou pap pran rad la ankò. Kòm se mwen ki te ankouraje w pran rad la, lajan depozit ou te bay sou li an, mwen te chèche yon fason pou m te remèt ou l, pou w te ka pa t site non m, pou w pa t di mwen te fè w marye avèk yon rad ke w pa t renmen. Sa m te deside fè, mwen te delivre yon gwo bouke flè lakay ou. Flè sa a mwen te fè mesye floris yo mete 1000 dola nan flè sa pou yo te fè yon livrezon lakay ou pou mwen. 1000 dola sa, lè w te resevwa flè a, ou te gentan di de twa moun, sa se flè KPS voye ba ou avèk lajan ladan l. Eben cheri doudou m, jodi a m ap fè w konnen sa. E m te repete on moun ou sa. Ok? Flè sa se flè ke m te voye avèk 1000 dola pou m te ka remèt ou 1000 dola ou te bay depozit sou rad ou a. Pou te ka pa t janm site non m, di m te fè w chwazi on vye rad. Rad sa k sou ou a la, rad sa k sanble a tapi ou te chwazi ou te renmen an, avèk sa m te chwazi ou pa t pran, kiyès ou panse k pi bon? Ou pa yon fanm ki eklere ditou, ditou, ditou. E tout moun wè sa, anpil moun pale de ou. Gen de lè m konn ap kouri dèyè moun yo, lè y ap pale de gwo rad klere, w ap mete yon pakèt rad klere, ou tankou yon pye ab de Nwèl, yon pakèt gwo sandal a platfòm. Come on! Ou pap viv Gonayiv ankò. Ou nan yon peyi eklere konsa, gen de abiman w ap mete, sitou pandan nou pa pale a la, moun ap voye foto ban mwen, yon pakèt gwo perik ki pa alamòd. Kote w jwenn yo? Rele sou kò w cheri. Yon lòt bagay ankò a, gen de twa medam, m pa konn si se rèv yo, si se vizyon yo, si se goal yo, y ap fè manti sou mwen kote ke y ap pran konvèzasyon avèk nèg yo, y ap pale de mwen, fè nèg yo panse ke mwen te fè esperyans avè yo oubyen mwen nan yon relasyon avè yo. Medam, sispann. Si se manti n ap fè, depi nou konnen bagay la pa verite, piga nou site non m an ven. Paske m pa vle parèt kòm yon threat nan relasyon pèsonn. E m pa vle w al esplike nèg ou de mwen, kote ke pou nèg ou pral mande w fè threesome. Paske depi yon gason konnen li avèk yon fanm, fanm nan renmen, fanm nan se yon fanm ki renmen fanm, li pral panse ke ou pral mennen fanm sa nan chanm ba li. Mwen pa nan salopri sa yo. Sispann nonmen non m an ven. Paske depi n ap fè manti sou mwen, m ap monte, m ap dezapwouve nou, m ap demanti nou an piblik. I just don't care anymore. Paske nou fè m ase. Nou fè m pa, nou fè m ap, nou bezwen fè m pa parèt lèd. Ok? Gon jan pou nou ye, nou pa ka se granmoun pou n ap fè de seri de manti. Gen de seri de bagay ki sipoze rete pèsonèl. Menm si yon bagay te fèt, li sipoze rete pèsonèl. Men depi nou deside, nou panse nou ka fè m parèt lèd, nou ka ap mal site non m, non, m ap demanti nou. Sispann medam, sispann avèk manti yo. Paske mwen menm m son moun, mwen twò dirèk. M pa yon moun k ap viv nan manti. M renmen livre kè m. M renmen lè m di yon bagay pou m toujou kenbe mo m. Paske moun k ap bay manti an, kon l repete bagay la ankò, l ap vire l, l ap mal di l. Mwen menm, menm si m di yon bagay 10 000 fwa la, m ap repete l menm fason an paske se verite m ap bay. Sispann fè nèg nou kwè ke nou te nan yon bagay avèk Irène, pandansetan se pa vre. Se la m ap kite videyo sa. Gen anpil, anpil, anpil lòt detay, men m deside pou m kite videyo sa kote l rive a. Mwen swete nou chak ap aprann yon leson. Ok? Lè ou byen avèk yon moun, respekte moun nan. M se yon moun, m very, very personal. Depi m sou social media, m poko janm poste m avèk yon nèg ke m nan relasyon avè l. Pa janm gen moun ki konnen kiyès ki nèg mwen, kiyès ki pa nèg mwen. M pa gen pwoblèm si ke m nan relasyon avèk yon nèg, ou vle poste foto m oubyen ou vle fè yon moun konnen de relasyon an, sa pral depan de nèg lan. Ou vle fè sa, sa se biznis pa w. Men mwen menm m pa pwomote relasyon m. Moun pa bezwen konn biznis mwen. Depi 2009 mwen sou social media, se yon sèl foto gason ke mwen te pase. Mwen konn poste foto l, se mari m. E lè l te vivan, moun pa t konn wè m te konn poste l fasil. Pandan l vin mouri, kòm se sèl sa m rete, se memwa misye, mwen poste misye chak anivèsè dat nesans li, chak anivèsè dat li te mouri an. Ok? Apre sa ou p ap wè Irène ap poste pèsòn moun ke l nan relasyon avè l. Alò, lè yon moun sòti pou fè m parèt lèd, ou sòti pou w mete non m nan meli melo, sitou si se manti w ap bay, m ap monte sou social media, m ap dezapwouve w. Lè m byen yon moun, m respekte w, m respekte menm chyen devan pòt lakay ou. Sispann itilize non m, kon di moun yo konn di, an ven. Sispann fè manti sou mwen. Respekte amitye m avè w, nou p ap janm gen pwoblèm. E m swete tout moun k ap gade videyo sa ap pran sa kòm yon egzanp. M se yon moun ki vrèman dirèk. Si ke w ap nonmen non m mal, pandansetan mwen menm m konn verite a, m ap monte sou social media, m ap dezapwouve w, m ap demanti w. Lè nou bya yon moun, nou bya moun nan, n ap ba l kout kouto nan do, n ap pale l mal dèyè do l. Depi se yon moun ki fè m yon travay konsa, m ap monte sou social media, m ap dezapwouve w, m ap fè w parèt lèd. E anplis, mwen pa gen foli jènjan femèl. Gen detwa lòt fi k ap di yo nan relasyon avè m, oubyen yo te fè esperyans avè m, se manti. Medam, pa fè m bagay konsa. Antouka, e mwen p ap rive pi lwen avè w. M ba w legen. E m kwè mwen pwouve tout pwen ke m te vle pwouve yo. Tout manti ou te konn ap fè sou mwen, ou te konn ap pale a moun de mwen yo, lè yo gade videyo sa, ya wè kiyès ki nan manti, kiyès ki nan verite. Ok? E avèk regrè, se konsa pou m rive sou ou, men fò m te chèche yon fason pou m te rive sou ou kanmenm. Paske ou menm si w te ka rive sou mwen ak maji, lè konsa mwen te antere deja. Pou sa w fè dèyè m, Vanessa Toussaint, ti videyo sa la pa anyen konpare avèk sa w fè dèyè m. E m pa gon regrè pou m lage videyo sa. Kit l ap fè w byen, kit l ap fè w mal, fò m lage l pou piblik wè kote m sòti avè w e kote nou rive. Gen anpil moun ki pral bay opinyon pa yo, gen anpil moun ki ka panse yo pral rele m pou mande m poukisa m fè sa. Ebyen, chèche konprann. Tout moun k ap gade videyo sa, chèche konprann fristrasyon Irène, chèche konprann mwen se yon imen tou. Ok? Mwen gen san k ap koule nan venn mwen tou. Lè yon moun ap fè w, fè w, fè w, fè w, fè w, gon kote w rive, Abraram ap di c'est assez. Ok? Enough is enough. She did me wrong. Manmzèl fè m anpil bagay, e jodi an, e te jou pou m te revandike. E mwen padone w. Mwen padone w pou tout tenten m konnen w fè m yo. Paske anpil ladan yo fè yo, se m mèt di se yon manb, se paske w manke edikasyon, w manke edike. Ou konprann mwen? On moun ki ap di, on moun ki ap fè konvèsasyon, k ap di w li pa renmen furniture Chuck E. Cheese yo. Chuck E. Cheese pa yon furniture store, cheri. Chuck E. Cheese se yon kote ou mennen timoun al jwe. Moun nan ap di w li bezwen achte furniture, li pa pral nan Chuck E. Cheese, li pa renmen sa Chuck E. Cheese vann yo. Ou wè sa se yon moun, sa se yon moun ba, sa se yon moun ki soti lwen, sa se yon moun pou ede, ede priye. Kè m fè m mal pou ou pafwa. Men cheri, fò m te revandike.